Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandi Joseph Anlove, epi byen vit. So, yè m te gen randevou court avèk youn nan kliyan m yo. Epi avan ke nou gen randevou court, nou toujou di kliyan abiye w. Epi nou konnen Ayisyen konn abiye, so depi m di w abiye w, m pa bezwen di w sa pou w met sou ou. Kounye a m te rantre nan court la avan kliyan an arive. Kounye a lè li lè pou jij la rele kliyan an, jij la rele kliyan an. M wè kliyan an ap antre ti mayo san zèpòl, patalon jean ki gen tou sou li, epi se granmoun ankò, se pa menm mwazèl, epi li mèt li te mwazèl, m di w abiye, abiye, sa vle di abiye. Tande pou nou tout moun ki gen pou n al devan jij nan court. Premyèman, si ke w gen avoka epi avoka di w abiye, abiye. Nou pa just pale pou pale. Anpil moun panse avoka pale anpil. Mwen menm, si w rekonèt mwen byen, m pa renmen pale anpil. So, si ke nou di w abiye, sa vle di abiye w. Si ke ou pa gen avoka epi ou pral devan jij la pou kont kò w, silvouplè chonje pou w abiye. Fè tankou w pral legliz, men fanm, pa met gwo chapo legliz yo nan tèt ou non, men abiye w byen bèl, fè tankou ou pral nan legliz. Abiye konsa, oswa konsa, oswa konsa, o, konsa tou. Men pa abiye konsa, o konsa. Pa abiye konsa. Abiye w byen bèl lè ke ou pral devan jij la, ok? Kounye a, avoka gouvènman ap respekte w, epi jij la ap respekte w plis tou. Ankò yon fwa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe, epi byen vit, kòm sa fèk rive, m te vle fè nou konn sa. Alright, pase yon bòn nwit. Ciao.